M t ap al nan prizon. E sa k bèl la, pou jan m wè nou lapide m la, pa gen youn nan nou k t ap fè anyen mwen. M ap di tout moun menn, m pa prèt ap pale anpil, m konnen m pale anpil, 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 anpil. Ok. Tande. M p ap janm, m p ap janm, m p ap janm fè odas devan nou. M toujou lwayal. E m tèlman renmen patnè m. Pandan m ap fè live la la, fòk kè misye ta bat, li panse se lòt bagay m pral pale. Men non, m pa vin la pou m detwi w menn. Si m detwi w, m detwi tèt mwen. Si m gen malè, m detwi w. M al fè kòmsi m bezwen detwi w, kiyès m pral detwi? Kiyès ki t ap ranmase kòb? Kiyès ki t ap voye w Ayiti? Kiyès, sou ki non yo pase? Men yon sèl bagay k ap fè m mal baz. Ou wè si w pa rele m pou m mete non w sou òganizasyon an, pou m pase tout nimewo yo ba ou, ou just leve w vire do w ale, pou m al montre leta Etazini, pou m al fèmen akawont sa, paske fò m al fèmen akawont sa. Si m wè ou pa rele m, m oblije fèmen akawont lan. Men leta pral wè konbe kòb mwen te ranmase. Sa fèm mal anpil baz. Paske se ou ki te sipoze parenn pitit mwen menn. Yo sa fèm mal anpil menn. Si w pa vin pran òganizasyon sa nan menm. Ou pa fè pèp la voye kòb avèk paypal. Ou pa met granmoun sou ou. Ou pa met Bondye devan. Ou pa rele m pou nou fon amoni, pou nou menm fon live, pou n ap griyen dan. Voye chèche m. Sèt fwa si peye tikè mwen paske m tou ap peye tikè pou m antre. Peye tikè mwen, tou peye otèl la pou mwen, pou n fè yon live nan figi egri yo ki te panse n ap tonbe. Epi jodi a, tout moun sa yo ki te vin la ki panse m pral pale w mal, yo pral wè se e PayPal pou yo download, si yo vle ede w. Menm moun, menm moun m ap ede k ap voye pou ou an Ayiti yo, yo still ap fè m mal paske si y ap kontwole òganizasyon la, ou yo toujou ap m ap ede, y ap voye kòb, l ap fè m mal, l ap, mwen still. Se stil non. Mwen si m te ou menm menn. Lap fè mal anpil baz. Si tout bagay fini konsa ou pa rele m, ou pa vin mete non w, epi w just kite tout bagay ale epi tout moun panse se mwen ki pa vle ranmase cash app ankò, mwen pa vle ranmase zelle. Wè sa m di w lan? Epi kounya la pou men menm pou m ret dwe. Pou m montre Etazini m te ranmase tout kòb sa yo pandan 2 zan epi m annik fèmen yon akawont. Sa vle di wè la m pral parèt tankou s on nèg ki t ap fè fwòd. But m ap di tout moun mèsi. M ap pote fado a. Si patnè m nan pa vle ede m kounya, se moman m bezwen w ede m. Se moman mwen bezwen w patnè m. Se moman mwen bezwen w. Pase pa gen anyen ou pral di, ou pral fè live, ou pral monte, ou pral di la. Sof si pèp la pa konprann. Se èd ou menm m bezwen. Wè si jounen jodi an, ou pa ka rele m jan ke men menm avè w nou konn ap bay blag. Jan mwen avè w konn pale de tout bagay. Ou pa ka rele m pou di m Tiwa, yo, men Tiwa men. Men m ap monte Etazini. M ap vin mete non m sou tout bagay. Mèsi pou tout sa w fè pou mwen, pou tout travay ou ede m. Tiwa, kijan PayPal la mache? Tiwa, mèsi anpil. Paske PayPal la, m ka ba w telefòn sa, l ap mache Ayiti, ou ka toujou peye telefòn nan, l pa anpil kòb, 65 dola pa mwa. Ou ka toujou gen telefòn sa a men w ap kontwole konbyen kòb ki rantre sou PayPal. La, w ap vin en, w ap vin vrèman endepandan. Pa gen moun k ap gen kontwòl ou menm, paske menm m t oblije ap voye foto konbyen kòb ou ranmase. Ok, si w te gen ti dout, ou pap gen dout sa yo ankò. La, tout bagay ap nan men w. Men pa pa kite nou fini konsa. Kote ke nou fini, tande m byen wi, kote ke mwen avè w nou fini, epi kounya la m ap eseye ba w yon bagay ki ke ou te kòmanse, yon bagay ki sakre. Mwen di w men pran l. Vin bò isit, ou konn pati. Yes, go ahead. Vin bò isit ou konn pati. Mwen te mwen vle w vin pran l. Mete non w sou tout bagay. Epi apre sa, pou ou kòmanse ap ou fin kontinye. Paske ou pral gwo. Paske men menm, si w vin fè sa, m ap chita ap ekri tout gwo konpani pou m toujou ap montre, chèche rechèch kijan m ka ranmase kòb pou m voye ba ou. M ap chèche rechèch kijan on konpani ka ede nou. Tankou jan m gentan jwenn galon dlo sa yo. Pa bliye m jwenn dlo sa yo. Ok si m t on move moun m te ka toujou ap kontinye kontakte moun fè kòb eseye ranmase kòb tout bagay nan menm m pa bezwen bagay sa yo mwen just bezwen montre w gen tout bagay dlo sa yo k ret nan menm ou ka pran yo pase se pa nòm ye m ap pote yo pou ou Ayiti m pa bezwen gen anyen moun k ap eseye kraze mwen avè w la moun nan fòkè menn paske sa m ap montre nou la se ou menm ki se Jezi Kris ayityen an. Ou se Jezi Kris òganizasyon. Tout lòt òganizasyon, lè yo pral fè PayPal, l ap twò ta pou yo. Se PayPal pa w la y ap konnen menm. Kòmanse fè PayPal baz. Chanje l. Ou ka fè Cash App avèk Zelle, yon lòt moun ka fè l pou ou, men konnen se yon bagay ilegal li ye. Se pa detwi m ap detwi w. Se montre m ap montre w kijan ke men menm. Renmen w baz. Ou fucking parenn pitit mwen menn. Se ou k sipoze batize pitit mwen menn. So jounen jodi a, kijan ke pou mwen menm pou m pa ta vle ranmase Cash App avèk Zelle poutèt ou menm? Jounen jodi a, kijan ke pou mwen m pa ta vle ranmase Zelle poutèt ou chwazi Bondye? Ouvè je w pou w ka gade, se pa poutèt ou chwazi Bondye. Se ou menm ki pral chanje Ayiti menn. Ou gon website, moun yo pa janm konn website la. M peye 1800 dola pou m fè website la. www.nationbonsamariten.com. Fè yo al vizite l. Fè yo depoze kòb. Paske sa w ap fè a pral rive yon lè gon ekip bann milyonè. Lè ane a fini, sa milyonè sa yo fè, yo bezwen montre leta ke yo pa fè tout kòb ke yo te fè a. Yo te ede òganizasyon. Milyonè sa yo, yo ekri tax write off. Yo ka fè kòmsi yo bay manti, yo te bay yon òganizasyon 20 mil dola, epi manti yo di òganizasyon pou òganizasyon di ke yo te bay 60 mil dola. Gen de level pral rive, ke gen de biznis ki pral vle etire tax write off. What happened, Ariel? I'm talking. I need help putting on the TV. So put it for her, Ariela. I tried on the TV. So, Zael, go watch TV in the room. I'm busy. When I'm done, I'm gonna put it for you. So, gen de òganizasyon, gen òganizasyon ki ka ba w kòb. Kounya, yo pral ba w de gwo kòb. Tankou kounya la, wè la gen de gran nèg, lè yo pral ekri tax write off yo, lè yo gade tout foto m poste ke w fè, tout travay m make ke w fè, e m mete, m fè bagay la pwofesyonèl, yo pral ba w gwo kòb. Ou pral sispann mande nan lari an. Ou konprann? Ou pral, lè w pral desann Ayiti kounya, ou pral desann, w ap di m ap desann ansanm avèk, mwen gentan ranmase on 3 milyon dola nan men 5, 6 gwo konpayi ki vle fè on donasyon a ou menm. Ok? Kounya la, w ap wè, al mande l pa pou bagay, w ap ka fè gwo pwojè. Men se vizyon sa m gen, nou ka pa t gen menm vizyon. Men m vin konprann mwen vin nan pwoblèm, e m rele w m di w yo men, ann kòmanse pwomote PayPal. Nou te kòmanse Cash App PayPal, li pa ka mache. Just pasyans men. So nou pa t gen pasyans, ou fè m fè Zelle, yo bloke Zelle la. M al eseye fè yon lòt, m panse m di shit, m ka tonbe nan pwoblèm. But baz, bon verite a, anpil moun la ki genlè panse mwen avèk patnè m gen pwoblèm. Nou kaka! Se montre m bezwen montre nou, se lè l te tan pou òganizasyon sa vin pi wo. Mwen just lave men m. Ban m fè lòt bagay men. Ban m fè website pou ou. Sa m ka fè pou ou? Bon men m di w, si w vle m fè bagay bandi yo, m ka fè li pase se yon nèg sal m ye. Pase, s'il le faut m desann Ayiti m al pran maladi pou ou, m pote l pase nan. Men m se nèg, m ka kontakte tout bandi Ayiti yo wi. Pa gon bandi Ayiti m pa ka, m ta vle rele la, m pa ka rele non. Nou ka panse manti m ap bay wi. Pa gon grenn bandi Ayiti m ta vle rele m pa ka rele non. An nou genlè, nou wè m sou entènèt la, nou panse se kèk yon ti kokorat mwen ye. M konekte wi. So, ou mèt ban m fè travay ki pi mal la wi. Ban m al pran moun ki malad la pou m pase Laplèn avè l. Pou m pase Matisan avè l. Ban m al fè l. Pandan n ap fè live la la, m gen 4 bandi k ap gad live la. Gen 4 bandi k ap gade la. E di, ban m al fè wout yo, m montre w m ta pito riske fè sa pou m pran bal ke m ranmase kòb kounya. E si pèp la pa ka konprann, si pèp la pa ka konprann ke men menm mwen pa vle ranmase Cash App a Zelle, nou vle lapide m jodi a, nou engra, nou pase anba pye sabliye. Nou bliye, lè ti granmoun nan te gen bwa nan vant li an. Kijan te rele ankò, m bliye non l wi, ti granmoun nan ap soufri, se m kouri m voye kòb la, m fè kay la pou li. Ki yo te rele misye ankò? Misye vin mouri. Nou genlè bliye. M fè 24 kay wi. Nou dèyè kraze on legacy konsa. Al download PayPal. Al sipòte òganizasyon. Se youn nan pi gwo òganizasyon ki fèt nan mond lan. Se youn nan òganizasyon ki fè plis travay nan mond lan. Al sipòte l. Se pa poutèt m pa ka mache Cash App a Zelle ankò pou n ap lapide m. Pou n fè kòmsi m pa moun ankò. Nou bliye tout sa m te fè pou nou. Pa fè m sa. E patnè m, pa kite moun pale nan tèt ou menn. Paske, jounen jodi a, si w gon bagay ki ta rive w la, m ap premye moun ki desann l Ayiti. Bon, tonnè kraze m, mande Bondye m mouri. Menm si pou m depanse 200 000 dola pou ou pou yon bagay rive w la, m ap etire l sou kanè bank mwen m voye ba ou. M ap etire l nan kòb sere m voye ba ou. Pa gon bagay ou mande m fè pou ou la nan moman m pa fè l. M p ap swete mal pou ou, men pa gen anyen ou mande m fè m p ap fè l pou ou. Sou lavi pitit mwen, devan Dye, pa gen anyen m p ap fè pou patnè m. M se yon sèl patnè m ap fè nenpòt bagay pou li nèt, pa gen anyen m p ap fè pou li. Pa gen anyen m p ap fè. Pa gen anyen m p ap fè. M just rive nan moman, m gen pitit, m kòmanse vin gran, m pa vle ranmase cash app Hazel ankò. An, se pa diskisyon, e nou menm ki bezwen mete dezinyon, ann chèche mete lapè pito. Patnè m, si m te fè yon bagay ki mal, devan tout moun, 3000 konbyen moun k ap gade la, mwen di w padon. Eskize m. Si m te fè w nenpòt bagay patnè, padon. Ou konn kisa pou w fè deja. Rele m, vin jwenn mwen, ann mete tout òganizasyon sou non w, kontinye PayPal la. Ou pral chanje Ayiti. Ou pral chanje Ayiti. Sonje m te di w sa. Ou pral chanje Ayiti. Pase avèk, ou gen yon website ki pou ou. M gen tout done yo, m ap ba w tout. Pa gen anyen ou mande m p ap ba ou. E ou fè yon bèl travay nan kominote a. M pa regrèt yon moman m pase ansanm avè w. E pou m ta santi vrèman ke m pa t travay an ven, fò m ta wè ou ta peye yon ti kò voye dèyè m pou m vin wè m ap bay blag avèk tout ti mesye yo, men. Menm si se pa mwen ki responsab Cash App, menm si se pa mwen ki responsab PayPal, se la pou montre m sosye nou wi li patnè men. Si nou vrèman patnè, ou renmen m jan m renmen w lan men. Nan moman sa, se nan moman sa, pandan Ayiti gen pwoblèm nan, m prè pou m desann, pou m desann, pou m fè wout, pou m montre w, m ap fè wout laplèn nan. M ka pa vin a Bijou, konnen tiwa. Mèt, mèt, mèt Bijou! Si nou vle mèt Bijou, di m mèt Bijou. M ap met Bijou pou m desann. Nou vle met Bijou? Si nou vle m ap met Bijou m desann. Pase m son nèg patnè m ka met Bijou m desann pase sou wout laplèn nan. Non men tande. Si w vle rele m, m ap achte tikè m desann vin jwenn ou men. Pou m pa wè kilè pou n montre tout moun ki konn ap sipòte nou yo men. Pou n di yo.